Paske mwen menm m resevwa menas deja. Menas pou kisa? Menas pou Santo. E pa gen animatè Pòdepè ki pa okouran de sa. Tankou lò, ann pi klè, lè w di w resevwa menas lan, menas kòman li vini? Menas de la pa de kiyès? De Henry Thomas, PDG Cynic Music. Nou pral fè ti pale, non, sa k ap fèt? Nou anfòm Feki, nou la, e se yon plezi pou mwen nan mikwo jodi a, e n ap salye tout entènot yo. Nou la menn. Jodi a, 27, nou nan Terrasse des Arts, e m te remake te gen plizyè manm de la près ki te prezan, lansman ofisyèl de Plezi. Plezi se yon nouvèl fòmasyon mizikal ki nan vil lan, chèf de fil lan oubyen band leader an se Renaud Debrune. Fon ti pale moun yo de pwojè an, de Plezi an, fon ti pale nou de sa. E avan tou Feki, m ap felisite w premyeman paske ou fè deplasman, ou sakrifye w pou pèmèt ke Plezi an, konferans de près Plezi an reyisi jodi an la. E Plezi an se yon gwoup mizikal, men se yon gwoup mizikal nou kapab di ki pran nesans nan lide pou kontinye e pote bon mizik pou melomàn yo, pou moun ki renmen mizik yo. E lide a te vini pa rapò a kantite eksperyans ke mwen fè depi aprè modèl djaz mwen te rete an solo. Men mwen vin konprann ke mwen an solo pou kont mwen, m ap fè tout bagay, sèlman mwen te toujou gen sipò fanmi mwen ansanm avèk mwen, madanm mwen, pitit mwen, ki renmen e domèn nan anpil, ki konsidere m kòm atis tou. Alò, fò m di moun yo sa. Gen anpil nèg ki toujou di ke y ap fè mizik, yo renmen mizik, men yo pa jwenn sipò fanmi yo. Mwen menm, m pa ka plenyen de sa, mwen jwenn sipò sa. Pitit mwen renmen sa, fanmi m renmen sa, yo konsidere m kòm atis, yo renmen sa m ap fè a. Sa se yonn nan premye sipò ke m genyen ki pèmèt ke jounen jodi a mwen kapab genyen Plezi a. Alò, jan m di w la, aprè separasyon mwen menm ansanm avèk Modèl Jazz, mwen fè plizyè mizik, plizyè videyo an solo. Donk, mwen toujou ap reflechi, m ap panse ki fason mwen kapab itilize pou ke mwen ateri, mwen rive sou piblik la, ki fason ki, ann di, ki kapab pèmèt ke piblik la plis konekte ansanm avèk mwen. Epi mwen vin reflechi, mwen di bon, ok, pou kont mwen m ap fè mizik, men gon pwovèb ki di men anpil chay pa lou. Sa vle di, si pou kont mwen m ka fè mizik, m fè videyo, mwen sòti yo, tout moun aksepte, mizik yo bon, tout moun aksepte ke Reno se yon bon talan, se yon talan konfime. M di, m panse ke si mwen jwenn de mizisyen ki konprann mwen, ki ka kolabore ansanm avèk mwen, ki ka rantre nan menm liy ansanm avèk mwen, m panse m ka fè plis paske pou kont mwen, m konn fè sa m konn fè deja yo. Men si m gen yon gwoup mizisyen ki vle kolabore avè m, m ap fè plis. Se nan sans sa a, epi m te jwenn de mizisyen, m pale a nèg yo, nèg yo aksepte, epi jodi a nou Jodi a nou fè plezi, ou apwoche Plezi, ou fè plezi pou w bay plezi. M remake ou gen tout yon ekip mizisyen ansanm avèk ou, gen de figi ladan yo ke m te konn wè swa avèk de lòt fòmasyon mizikal ki nan vil lan, swa avèk Groove lan, swa avèk Cynic Music. M remake Santo kòm gitaris Cynic Music, e se vre ke misye gen anpil eksperyans, anpil pase ansanm avèk ou. E m remake lòt jèn kibòdis lan, etan Brunè, majorite ladan yo se de moun ke se de figi ke nou abitye wè nan de lòt fòmasyon mizikal ki nan vil Pòdepè pi presizeman. E jodi a, èske pou gran, nou ka di gran premyè Plezi, yo la, yo vin pote sipò avèk ou, oubyen definitivman nou kapab di mizisyen sa yo, yo fè pati de Plezi? E kòman sa te ye pou genyen sèvis nèg sa yo? Bon, mwen menm, pou m onèt ansanm avèk ou, m p ap di, m p ap di tankou gon bagay ki fè, ke mwen fè pou m gen sèvis nèg yo. Nèg yo just konnen m lontan, nou se mizisyen ki abitye fonksyone ansanm lontan. E mwen prezante nèg yo pwojè a, nèg yo aksepte pwojè a, nèg yo kwè nan mwen menm jan m kwè nan nèg yo, m kwè nan talan nèg yo epi nou kolabore. Pa gen yon mizisyen ou wè la a ki p ap nan grand premyè Plezi. Ou wè Jeff ya? Y ap nan grand premyè oubyen y ap nan djaz la? Yo nan djaz la. Sa vle di, kòm ou te di pou grand premyè la. Santo nan Plezi. Tande, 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 se pa Santo nan plezi. Yo, pa chèche, tande, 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 tande. Ann pa voye, ann pa kontinye voye gazolin sou dife a, paske, non, men tande, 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 tande. Rezon k fè m di sa, se paske mwen menm m resevwa menas deja. Menas pou kisa? Menas pou Santo. E pa gen animatè Pòdepè ki pa okouran de sa. Tankou lò, Ann pi klè, lè w di w resevwa menas lan, menas kòman li vini? Menas de la pa de kiyès pa egzanp? De Henry Thomas, PDG Cinik Music. Sa vle di, paske ou vle pran Santo oubyen paske w pran Santo nan? Non, ban m di w, m pa ka pran Santo. Ki jan de menas li fè w? Poko, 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 ban m di w, ban m di w, fizik ou vèbal? M pa ka pran Santo paske Santo se yon entèlektyèl, Santo se yon pwofesyonèl. Yon mizisyen pa yon byen prive. Yon mizisyen, li lib, li gen chwa l. Jodi a, ou ka bezwen mizisyen, ou fè yon kontra avè l, 1 an, 2 zan, 3 zan, 4 an, si l vle. Èske w konprann sa m vle di w la? Sa pral depann de konsantman mizisyen an, de jan ke planifikasyon yo fèt antre ou menm ansanm avèk li. Men si ou pa gen yon kontra ansanm avèk mizisyen sa, ki entèdi ke li jwe ansanm avèk lòt atis oubyen lòt djaz, pa etone w. Jounen jodi a, djaz ou an gen dwa p ap jwe. Santo pa t gen okenn kontra avèk. Tande, non, se pa sa m ap di. Jounen jodi a, djaz ou an gen dwa p ap jwe, epi mizisyen sa a gen yon zanmi l oubyen yon fanmi oubyen nenpòt moun kèlkonk, li gen dwa al fè yon gig, oubyen li gen dwa al bay yon sipò, oubyen li gen dwa al kolabore ansanm avèk yon moun. Sa a pa ka fè ou mal lefè rezon paske ou pa t gen kontra ki te siyen ansanm avèk mizisyen sa a e nan kontra a, Mizisyen an te siyen, li te di ke m pa gen dwa jwe a kèlkeswa moun li a apa de tèl djaz. Èske w konprann sa m vle di w la? Donk, m panse ke se konsa l ta dwe ye. Epi, si mizisyen sa ta vyole lwa djaz la, lè sa a, mizisyen sa ap deja konnen men kisa k ap tann li, men kisa k ap tann li. Èske w konprann sa m vle di w la? Alò, jan m di w la, ann pa kontinye. M konnen w ap chèche zen an, men. Non, se pa, se pou fanatik yo, lè yo wè Santo, misye syeje nòmalman e akote w, men moun yo pral poze kesyon, èske misye pa nan Cinik ankò, èske l nan djaz la oubyen èske misye nan djaz? Men pa bliye, pa bliye, mwen m a Santo e pa jodi a, m a Santo, m a Santo. Non, relasyon avèk, non, kesyon an senp, relasyon ou avèk Santo, nonb de tan ke nou gen ansanm, se pa sa ki enpòtan, m te jis mande w. Bon, nou pa, m pa ka di Santo pa nan Cinik, m pa ka di Santo e Ou pa konn si misye pa nan Cinik, men misye nan plezi. Non, non, non. Pa ka di misye mizisyen plezi definitivman paske pa gen yon nòt ki sòti pou di ke Santo, sòti sèlman ki di ke Santo pa nan Cinik ankò. Men Santo, sa n ap gade a la, Santo sa n ap gade a la. Zanmi pèsonèl Reno. A e zanmi Reno, sa e zanmi plezi, sa se afè pa plezi. Ok, Santo se zanmi djaz lan li, Santo pa nan djaz lan. E lòt kibòdis la, e lòt mizisyen yo, tout mizisyen sa yo se toujou zanmi. Pa gen mizisyen ou wè la, pa gen, apa de lòt mizisyen, tout mizisyen yo se mizisyen plezi kòrèkteman. Si w pral pale de Jeff Pia, Jeff Pia se kibòdis dous la. Jeff Pia, mizik ou fè m mal, se mizik Jeff Pia ansanm avèk mwen. Jeff Pia nan, kounya misye nan plezi. Non, Jeff Pia se kibòdis dous la. Dous la, ok, ok. Men lefèt ke nou gen yon mizik nou chante a 2, ki se Plezi featuring Jeff Pia, li lojik pou wè Jeff Pia la nan konferans de près la, li prezante kòm moun ki featuring, ki chante Ou fè m mal ansanm avèk mwen. Enpòtan. Kounye an, 2 mizik yo sòti, kilè egzakteman moun yo ap gen posiblite pou vrèman lye konesans avèk djaz lan, pèmèt yo gade djaz lan sou sèn? M panse ke pa rapò a planifikasyon ke nou fè deja, fen novanm. Fen novanm, fen novanm, se, yeah, fen novanm, moun yo dwe viv plezi nan Terrasse des Arts. Donk, premyè lan se bò isi a l ap fèt. Yeah, se bò isit la l ap fèt, men sèlman nou poko set up sou dat la. N ap fè l pou kò nou oubyen n ap fè l avèk yon djaz? N ap fè l pou kò nou, n ap fè l pou kò nou, sèlman n ap gen atis envite. Nou konnen bagay yo difisil pou fè djaz, li mande anpil, li koute anpil. E èske ou gen yon staff de moun k ap sipòte w pou mete pwojè sa kanpe? Monchè, e m kontan kesyon sa, rezon paske m jwenn anpil moun k ap pale mal de mwen, k ap voye anpil toya, k ap fè tout bagay dwòl ke ou konnen yo. Y ap di ke malere pa fè djaz, nèg ap di anpil vye bagay. Men sèl sa m konnen, sèl sa m konnen, kòman w di? Malere pa fè djaz vre? Men m pa malere. Bon, se pa, m konn se gran nèg wi depi lontan. Erezman m pa malere, paske anpil fwa, anpil fwa. Depi w desann andeyò la w vann 2 kawo de tè la. Non, non, men se pa sa Feky. Ok, ann pran egzanp. Pandan w di ke Malere pa fè djaz vrèman. E pa mwen ki di sa non. M mande w èske se vre sa yo di. Non, men ou di l, ou di ke malere pa fè djaz vrèman. M di w, èske se vre malere pa fè djaz? Se sa m di w. M pa afime anyen, m pa. Tande, tande. Èske se vre malere pa fè djaz? Sa pral depan de kòman nèg yo konprann definisyon malere a. Non, sa pral depan de gwoup mizisyen ke w ka wè. Non, non, kòman nèg yo konprann definisyon malere a. Mwen menm, m pa malere. Ok. Alò, nèg yo menm, nan tèt pa yo, pou yon moun fè djaz, fòk ou gen yon aparans, kote ke yo konn wè w gen gwo mak machin, yo konn wè ke w gen gwo bilding kay. Majorite animatè yo, se konsa nèg yo wè l. Sa vle di, e animatè toujou ap di bagay sa? Wi, imedyatman nèg yo tande ke, ok, yon mizisyen, yo konnen w kòm yon mizisyen, yo tande ke ou gen yon djaz, premye bagay nèg yo fè, yo kontakte w an prive, yo mande w, y ap mande w kiyès ki bòs djaz la. Kiyès ki bòs djaz? Si nèg la pa ka rive sou ou dirèkteman pou l poze w kesyon sa, li tcheke yon lòt moun li konnen ki nan antouraj ou, mande, yo, men kiyès ki bòs Debwin? Kiyès ki bòs djaz sa? Kiyès ki dis, kiyès ki dat? Fò nèg yo sispann a bagay sa. Wi, pa la, ti mesye radyo. Rezon paske lajan pa premye eleman ki ka fè tout bagay, e sitou djaz. Jounen jodi a, m gen dwa gen milya, epi m chwazi, m te toujou gen rèv pou m gen yon djaz. Epi m potko gen kòb, men lè m vin gen kòb la, m di fò m gen yon djaz. Epi m gade Santo, Santo Freeze, m di bon, misye se yon bèl gitaris, ban m al pran l nan Freeze. Epi m di ban m ap pran l, m ap pran Tchouko, m ap pran Cliff, an egzanp. M di ban m pran 3 nèg sa yo nan Freeze. Ban m pran lòt mizisyen nan lòt djaz pou m fè djaz mwen an. Men pa bliye, lajan w lan gen dwa ba w kèk moun, men l pa ka ba w tout moun pou ansanm avèk ou, paske gen moun lajan pa fè mache. E lajan w lan tou fò w konnen, lajan se yon resous ra ke l ye. Jodi a la, ou pran mizisyen sa, se paske ou te ofri l 25 goud, men konnen li pa gon konsantman pou l ret avè w, li pa gon volonte pou l ret avè w, ou pa t gon pasyans ansanm avèk li. Li ka nan nesesite, kòb ou ofri l la, li pran kòb la nan men w. Men èske w ap ka ba li kòb sa pandan 2 zan, pandan 3 zan, pandan 4 an? Lè w pa ka ba li l ankò, fò w konnen, e misye sa, li p ap pou ou ankò. Kote kè l vle a, kote l santi ke l gon avni sur le plan musical la, se la ke l ap toujou vle ye. On egzanp m ap pran ansanm avè w pou nèg k ap di ke malere pa fè djaz yo. E mwen menm, pou nèg k ap di malere pa fè djaz yo, mwen pa malere devan nèg sa yo. Paske ou wè Pòdepè la, Pòdepè la, m pa malere devan nèg sa yo paske m te kanpe an solo, m ap fè mizik, m fè videyo ki reponn, m fè mizik ki reponn. Djaz isi, m ap pale de djaz ki te la deja, m pa pale de avan Sinik, avan All Stars, tankou nan tan lè nou te timoun, paske mwen menm, m potko janm viv ni yon bal All Stars, ni yon bal Sinik. M potko janm viv ni yon bal All Stars, ni yon bal Sinik, men se de djaz ke ki rete nan lespri m, ki make anfans mwen. Èske w konprann sa m vle di w la? Apa de ni All Stars, ni Sinik, m pa gon djaz Nòdwès nan jèn fòmasyon mizikal yo ki pwodui ke Reno Debrune. M pa gon djaz Nòdwès, m pa di Plezi non. Apa de Sinik, All Stars, kit li te djaz Janjan an wi, Solid. Wè kote m ale, Solid se te djaz mwen, djaz mwen te renmen anpil. M pa gon djaz Nòdwès nan nouvèl jenerasyon an ki pwodui plis ke Reno Debrune. Kounye a, kòman w pral konprann yon nèg ki konnen m, ki konnen depi kilè ke m ap goumen nan domèn nan, pou chwazi di, oh, malere pa fè djaz. Men konnen, pandan w di m malere pa fè djaz la, pòv pa fè djaz la, men fò w konnen ke m gen lontan m ap goumen nan domèn nan, e m te an solo pou kont mwen, m toujou fè efò, mwen fè mizik ki standa ke moun ka koute, mwen fè videyo ki standa ke moun ka gade. Jounen jodi a, mwen jije ke li nesesè pou mwen gen yon gwoup mizisyen ansanm avèk mwen pou m fè bagay la yon fason ki diferan, mwen fè l. Men si yon nèg panse ke se paske m pral pran plas ou oubyen m pral redwi nan nonb de kontra ke ou te genyen, men fò w ta panse, fò w ta di kèt mesye, pou dat Reno ap goumen nan domèn nan, si jodi a l chwazi pa ret an solo, ann pa chwazi kraze l. Si n ka kolabore, nou ka kolabore. Si n pa ka kolabore, ann rete net. Èske w konprann sa m vle di? Enpòtan. Bon, m panse ke ou reponn a yon ansanm de kesyon ke moun yo te anvi poze, pa t gen posiblite poze, ke nou poze yo pou yo, e yo jwenn repons yo. E kounye a, gran retou djaz lan se pou disi lè pwochèn, e bò isi a. E lòt bagay ou mansyone pou majorite mizisyen, moun ki te sou tab lan la, se de moun ki fè pati de Plezi. Men ou konnen lè yon djaz fèt nan depatman an, moun yo toujou gen yon dout. Èske se yon pwojè ki dirab? Èske se pou plezi, kòm se plezi? Èske se pou plezi li ye oubyen l pou tout bon? Ki garanti ou ka bay moun yo? Fecky, m ap di w sa onètman. Wè, moun yo gen rezon yo. Paske nèg yo tèlman fè djaz. Lè y ap fè djaz la jodi a, demen si Dye ve ou tande djaz sa pa egziste ankò. Men, ou wè mwen menm, jodi a la, m gen testaman m, m fè testaman m ki se plezi. E le jou, on moun ta wè Reno Debrune, nan kèlkeswa djaz li a, li mèt ta Zenglen, li ta Klass, li mèt ta Disip, sa l ta ye a, nou mèt fè m sa nou vle. M fè testaman m pa rapò a eksperyans mwen, m pa gen lòt djaz. E si m t ap kraze plezi, si m pa t on nèg ki te gen konviksyon, ki te gen rèv, m t ap nan lòt djaz nan vil la, m t ap nan lòt djaz nan lòt depatman, moman menm plezi an repetisyon. Se pa lòt djaz mwen pa jwenn pou m ale. Men m gon rèv e m p ap wont devan mizisyen sa yo ki chwazi kolabore avè m. Tèt nèg yo cho, nèg yo panse ke se kòb m bay mizisyen. Kote m jwenn kòb? Nèg yo ap fou rele m, rele m, pale anpil, rele lòt mizisyen, rele moun. Èske kiyès ki bòs, kiyès ki dis, kiyès ki dat? Nèg yo bezwen konn bòs djaz la, e ou k bòs. E mwen k bòs djaz la. Sa nèg yo pa vle tande a, Reno Debrune ki bòs djaz la. Nèg yo panse se lajan pa premye eleman ki ka fè tout bagay. Jounen jodi a la, m reyini tout mizisyen sa yo la avè m. Yow, m ap di sa onètman, m gen nèg nan djaz la la, on fwa m poko peye taksi pou yo. On fwa m poko peye kòb taksi. M gen mizisyen la, si w kwè m manti, tcheke nèg yo. Gen nèg la, on fwa m poko peye kòb taksi pou yo. E gen nèg mwen peye kòb taksi pou yo, nèg la pa genyen, l tou rele m, yow bro, bay kòb taksi a non. M di, eben ok, m ap jere sa. Men m gen nèg la k ap vini la, l vini. Gade, si n ap ba w bagay, li gen dwa fè l menm, li fè bwason, li fè tout bagay. Se sa nèg yo pa konprann, lajan pa premye eleman ki ka fè tout bagay. Jounen jodi a la, plezi a pa mwen menm. Plezi a se ansanm lan, se gwoup mizisyen yo dabò. Piga nèg yo panse se yon bagay tankou m gon kòb, m ap ofri mizisyen, m ap dis, m ap dat. Non, nèg yo just kwè nan pwojè a, yo kwè nan mwen, kòm, ann di, kòm bèl atakan, epi gen de nèg ki se de bèl defansè, bèl 10, nèg yo santi se yon bèl pwojè, se yon bèl, bon, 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 m pral fè w sezi. Pandan nèg y ap pale anpil, y ap di, malere pa fè djaz la, plezi gen jwè rezèv. Jwè rezèv, wi. Plezi gen mizisyen rezèv. Mizisyen oubyen chantè ou. Konbyen moun k ap devan djaz la? E mwen li ye. Ou menm poko. Wè. Si m ta montre w telefòn mwen. Non, Kasant sou featuring. Si m ta montre w, si m ta vle montre w de bagay ap rive, de chantè, chantè, bon chantè. Ki bezwen vin nan plezi. Ki vle kolabore pou, gade, pou entegre. Nèg ki nan lòt djaz. Non, m pa pale de nèg ki nan, m ap di w de chantè, lòt bon mizisyen ki kwè nan pwojè a, ki vle kolabore. Se jis, ou konn rezon ki fè m di sa la? Se jis pou m montre nèg yo se pa lajan, lajan pa premye eleman ki ka fè tout bagay. Premye bagay, se ki pwojè ou genyen, èske mizisyen an ka fè w konfyans? Enpòtan. Antouka, mèsi Reno.